Kòman nou ye? Nou kontan avè ou. Se yon plezi pou nou avè ou jodi a, pou ke nou pote nouvo videyo sa pou ou. Videyo sa, se yon ekstrè nan deklarasyon prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nan inogirasyon baryaj idwoelektrik Maryon an, jou ki te samdi premye me 2021 an. Jiskavan nou swiv videyo a, nou envite ou like, kòmante e abòne. Premye me 2021 sa a, se yon premye me trè espesyal. Gouvènman an chwazi premye me sa a pou l inogire kokennchenn reyalizasyon sa a, ki se baraj Maryon. Pou anpil moun se yon rèv, paske dènye fwa peyi a te gen yon baraj ki te konstwi ak rezèvwa, se sou lokipasyon amerikèn. Li te kòmanse nan lane 1930 sou prezidan Vincent e li te inogire nan lane 1971 sou prezidan Jean Claude Duvalier. Sa vle di baraj irigasyon, baraj sa a, idwoelektrik sa a ki gen rezèvwa sou li a, li pase prezidan Vincent de 1930 a 1941, prezidan Élie Lescot de 1941 a 1946, prezidan Dumarsais Estimé de 1946 a 1950, prezidan Paul Eugène Magloire de 1950 a 1956, prezidan François Duvalier de 1957 a 1971, e l vin inogire sou prezidan Jean Claude Duvalier. Se pou m di nou ke rapèl sa yo m fè l, se pou m fè nou konnen baraj sa a, li te pran 41 lane. 41 lane pou l te konstwi. Lè m te pran desizyon pou m kòmanse konstwi baraj sa a, baraj Maryon an, mwen te konsilte anpil gwo ekspè, ekspè ayisyen tankou etranje. Yo te di m m ap bezwen 70 milyon dola pou m konstwi baraj sa a, e konstriksyon an ap pran 15 an pou l fini. Ebyen, baraj sa n ap gade la a koute Leta ayisyen anviwon 10 milyon dola ameriken e nou pran 3 lane sèlman. Men pa bliye, 3 lane kote ouvriye yo, enjenyè yo, operatè yo, kontremèt yo, tout moun sa yo te travay 24 è sou 24. Sa vle di se pa 3 zan nòmal, 3 zan kote moun travay 8 èdtan pa jou, e yo travay 5 jou pa semèn. Se 3 zan kote yo travay 7 jou pa semèn e 24 è sou 24. M pwofite okazyon an pou m remèsye fanmi moun sa yo, teknisyen yo, tout ouvriye, bòs mason, tout moun mannèv ki travay pou reyalize gwo zèv sa a. Mwen konnen pou reyalizasyon baraj sa a, gen plizyè fanmi ki viv de ti moso tè yo inonde yo. Paske fò n pa bliye, kokennchenn travay sa a, li fèt pou nou wè lak sa a. Tè sa yo se jaden ki te gen sou yo. Men pou nou te pran 100 kawo tè sa yo, pou n te inonde yo, nou te pran yo, paske nou konnen 100 kawo tè sa a, li pral wouze 20 mil kawo tè. Sa vle di 10 mil kawo nan premye tan e 10 mil kawo nan dezyèm tan. Paske lè nou konekte baraj sa a ak lòt rezèvwa nou pral konstwi sou rivyè Tèrye Wouj, sou rivyè Twou di Nò, nou pral ka wouze on total de 20 mil ekta tè. Sa vle di, ann fè on kalkil, 20 mil ekta tè, ann ta di gen 6 moun ki travay sou chak ekta tè. 20 mil miltipliye pa 6, sa ba w 120 mil anplwa dirèk ki pral kreye nan zòn nan. Men pa bliye, sonje m toujou di nou sa, jan Maryon ye kounya, l ap ka wouze 10 mil ekta tè nan komin Gran Basen, Fò Libète ak Tèrye Wouj. Nan dezyèm tan, li pral wouze tè nan komin Karakòl, nan komin Twou di Nò ak nan komin Limonad. Men pa bliye, se pa Maryon sèlman n ap konstwi. Sistèm baraj Latani an, ki te konstwi depi nan lane 1956 sou prezidan Magloire. Li pa t fonksyone depi 1981. Sa vle di l gen 40 an depi l pa fonksyone. Enjenyè kiben yo ak enjenyè ayisyen yo ki konstwi baraj Maryon an, se yo menm k ap konstwi baraj Latànri a. M vle pale baraj ki sou Grann Rivyè di Nò a. Baraj sa a, li menm, li kòmanse nan mwa jiyè 2020 an, li jan yo di mwen, si pa gen kontraryete, l ap fini nan mwa jiyè k ap vini la a, e li pral kapab wouze 4000 ekta tè. Pou baraj k ap konstwi sou rivyè Masak la. Baraj sa a, li pral ka irige 2500 ekta tè nan ba Maribawo e jan nou tande teknisyen yo, enjenyè yo di an tou, baraj sa ap fini nan mwa septanm k ap vini la a si pa gen gwo kontraryete. Kidonk, nou te ban m pouvwa, nou te ban m pouvwa pou m travay. E se travay m ap travay, paske m pa konn fè lòt bagay ankò ke travay. Se pou sa nou te ban m pouvwa. Prezidan yo k ap vin apre m nan ap vin jwenn baraj sa yo deja konstwi. An nou mete tèt nou ansanm pou pèp ayisyen nou di nou renmen an. M vle pale avèk tout frè m sè m ki nan politik yo. An nou met tèt nou ansanm paske nou di nou renmen pèp ayisyen. An nou met tèt nou ansanm pou pèp sa a. Pou nou kapab kontinye travay pou pwojè sa yo rive nan bout yo. M vle pale pwojè k ap konstwi sou rivyè Latànri, sou Grann Rivyè di Nò, m vle pale de baraj Latànri, e pwojè k ap konstwi sou rivyè Masak, m vle pale de baraj k ap konstwi pou wouze plèn ba Maribawo. Mwen konnen ke nou konnen deja lajan ki konstwi baraj sa a, li soti nan trezò piblik la. Kidonk se lajan taks ak enpo ayisyen konsekan e onèt ke peyi a kolekte atravè DGI ak ladwàn ki fè gwo zèv sa a nou wè a, li konstwi. Nou dwe fyè de gwo reyalizasyon sa a. Baraj la pa pwopriyete prive Prezidan Jovenel Moïse. Li pa pou fanatik Prezidan Jovenel Moïse sèlman tou. Li pou tout Ayisyen k ap viv nan rejyon Nòdès ak Nò peyi a. Ke se moun ki renmen Prezidan Jovenel, ke se moun ki pa renmen Prezidan Jovenel. Menm jan solèy la leve pou tout moun, solèy la li pa leve pou yon gwoup moun pou l pa klere je tout moun. Se menm jan baraj Maryon sa a pral sèvi ke moun ki pou prezidan, ke moun ki pa pou li, ke moun ki di fò peyi a. Bon, baraj la pou yo tou. Pou baraj la pwodui manje pou yo manje. Paske m konnen yo renmen manje bon ti manje òganik. Baraj sa a pral pwodui bon ti manje pou yo manje. Baraj Maryon sa a senbolize anpil bagay pou administrasyon m nan e pou mwen pèsonèlman. Li senbolize vizyon m kòm chèf leta peyi a ki te pwomèt pèp la pou l met manje nan asyèt li e mete lajan nan pòch li. Lè m t ap di sa nan kanpay, anpil moun pa t konprann. Jodi.